Yo, èske w te konnen menn, ou pa bezwen ni bo gason ni gen lajan pou w lote fanm pil pa pil menn? Yo, m pral moutre w. Gen anpil nèg ki panse ke lajan ka fè tout bagay, ebyen non menn. Lè w gen lajan, ou pa jènjan, ou ka still toujou jwenn yon fanm pase yon moman avè w. Men w pap janm jwenn yon fanm ki moutre w ke lanmou egziste. Ou pap janm jwenn yon fanm vre ki moutre w lanmou gen plas li. Paske lè w gen lajan menn, ou pa jènjan, fanm k ap vin kote w yo menn, se jis yon moman y ap vin pase avè w. Y ap jis vin piye w, apre sa pou y ale menn. Men lè w pa gen lajan, w gen pawòl menn, ou gen cham menn, yo, se ou k ap kouri pou fanm menn. Fanm pa ka kouri pou ou bro. Nan videyo sa m vin ba w 5 bèl grenn pikòp line pou w voye bay nenpòt fanm ou w ap ekri oubyen ou renmen menn. Yo, avèk 5 pikòp line sa yo menn, yo m pap ba w manti menn, ou ka chame nenpòt fanm li ye a. E fanm sa yo brother pa m ap still renmen tande w. E menm si w ta fè yon jounen w pa online menn, ou ka sezi wè lè w resi online menn, ou jwenn mesaj fanm sa yo ap tann ou. Paske yo renmen tande w, yo renmen fason w ekri yo menn. E sa k fè m di w menn, nan videyo sa m vin ba w 5 pikòp line menn, yo, 5 grenn pawòl mechan menn, pou bay nenpòt fanm w ap koze oubyen nenpòt fanm ki nan vi w brother. Avèk 5 pawòl sa yo menn, nan zye fanm nan w ap vin endispansab menn. Se li menm k ap flate w kounya pou w ekri avèk li. Ok men. Nou prè ti mesye, ann ale. Nimewo 1. Mwen gon sèl bagay ki ret nan lespri m depi lè m fin kwaze w la. Se al viv lakay ou pou m ka wè èske w se moun vrèman. Koz, si m te kwaze w bò lanmè, m pa t ap menm bezwen mande moun, m t ap tou konnen ou se yon sirèn. Yo, lè w di fanm nan yon bagay konsa menn, fanm nan ap santi l byen bro, l ap santi l nan po l, paske l ap wè menn, ou se yon nèg ki diferan de tout nèg ki ekri l yo. Pa bliye, li gen yon bann lòt maza ki konn ap ekri l, ki pa gen anyen serye yo di l, men ou menm, fason ou ekri l menn, sa fè l santi l gen, sa fè l santi l byen, e sa moute chè de poul sou kò l menn. Yo, l ap gade w diferan brother. Ou mèt kwè m menn, l ap gade w diferan de tout lòt nèg ki konn ekri l yo. Nimewo 2, di l yon bagay konsa. Si yon jou w ta santi w frèt koz lanati ta manke solèy pou chofe w, ou mèt fè m konfyans m ap la. Paske kè m bay tèt mwen yon sèl misyon, se pou l pwoteje w pandan tout ti tan li gen pou l viv yo. Yo, ou mèt kwè m bro, lè w fin di fanm nan yon bagay konsa menn, premyeman l ap gade w kòm yon nèg ki funny, e dezyèmman tou menn, l ap gade w kòm yon ewo, paske fanm renmen nèg ki toujou la pou yo menn, ki toujou pwomèt yo ke nan pe enpòt sitiyasyon li ta twouve l, w ap la pou li menn. Yo, fanm renmen lè l jwenn sipò nan men yon nèg li renmen, lè l jwenn sipò nan men yon nèg k ap eseye chame l e yon nèg ki renmen l tou. Sa vle di ke grenn pawòl sa menn ap fè fanm nan gen konfyans non sèlman nan tèt li e fanm nan ap gen konfyans sou ou tou bòdè. Kounye a lè fanm nan fin gen konfyans nan ou menn e tout jan de pawòl sa yo ki pral fè fanm nan ekri w lè l fè yon jounen li pa tande w. Se tout jan de pawòl sa yo menn ki pral fè l bay tèt li pwoblèm lè w pa ekri l ankò. Twazyèmman, di moun nan yon bagay konsa. Anvan m te kwaze w, m panse li te enposib pou yon moun pran yon bagay sou mwen san li pa touche m. Men, kounye a, m vin wè li se choz ki pi fasil la, paske ou pran kè m met nan mòd ou an san w pa menm gentan gen chans touche m. Yo, sa fè fanm nan santi l byen menn. Paske, menm si w tande fanm renmen lajan menn, gen de nan moman l ye, se pa lajan ou te konn ba li k ap fè l sonje w, men se sa w te konn di l yo. Wi, se sa w te konn di l yo. Se sa k fè m di nou mesye, li enpòtan fòk nou gen pawòl. Oke, depi w kwè nan bay lajan sèlman zanmi m, ou mèt fè m konfyans kè w fèk kare brize menn. Paske fanm pa renmen bay lajan tout tan, men fanm renmen pawòl tou menn. Fanm renmen cham menn, yo gen san k ap koule nan venn yo bro. Dèfwa fòk ou ka di yo yon pawòl k ap leve chalè sou kò yo, fòk ou ka di yo yon pawòl ki fè yo anvi retire rad sou yo menn. Oh! Mesye, m oblije al rapid paske m pa vle videyo a twò long. Ann ale, nimewo 4. Si chak fo pa m fè nan lavi m se pou l ka miltipliye lanmou m pou ou, alò mwen prè pou m fè tout rès vi m ap fè fo pa, jis pou m ka fè tout rès vi m ap renmen w. Paske ou se pati ki pi chè nan mwen an, ke m pa vle sikatrize menm pou yon segond akoz de lanmou. Yo! Mesye, m genlè ap kanpe la, men m te gentan pwomèt nou 5, m ap kontinye. Nimewo 5 la bèl anpil, men l t ap plis bèl toujou si w di yon moun ki nan vi w deja yon bagay konsa. Mwen regrèt tout erè m fè nan pase yo, men pou kounya, ni prezan m, ni fiti m asire, paske m posede yon moun tankou w. Mwen pral mete mak mwen sou ou kounya, jis pou tout gason ka pè apwoche w, paske pou ou pa gen sa m p ap fè, depi se pou m enpeche w sot nan vi m. Yo, pawòl sa pwouve fanm nan ke w renmen l vre menn, e pwouve tou ou ka fè nenpòt bagay pou enpeche l sot nan vi w, paske fanm renmen sa menn. Fanm pa renmen presyon jennen nan relasyon, men fanm renmen pawòl jennen nan yon relasyon. Yo, se sak fè m di w nan nenpòt relasyon w ye menn, pa mete kòb an premye pozisyon, men mete pawòl, ok bro. Toujou koze a fanm ou menn lè w genyen l nan vi w, yo, toujou koze avè l, fè l santi l enpòtan menn. Toujou ba l bèl dyalòg ou te konn ba li pandan l potko nan vi w yo. Se sèl mwayen pou enpeche yon lòt blòdè manje l nan men w, ok bro. Bay video a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l epi abòne pou plis video. N ap kwaze. Gang, gang. Di m kiyès ki pa ex, di m kiyès ki. tout parès. Madan pastè, bandi, polisye, nèg lari, èske yo tout pa ex?